Bat laponyèt dous anpil, se sa anpil gason toujou di. Yo pa kapab pase yon jou san yo pa kraze yon laponyèt. Ok, selon temwanyaj mesye yo. Men èske w te konnen sa kapab ba w gwo maladi e sa kapab fè enpak sou sèvo w tou? Kite m sa di nou. Hello guys, Amedy te kontan antre lakay ou jodi a avèk yon nouvo titoryèl, spesyalman pou mesye yo. Ou menm ki renmen bat laponyèt, videyo sa se pou ou. Pa rate l. Se konfime l ap itil ou. Pandan ke w ap gade videyo a, pa neglije pataje l ak yon zanmi w, yon fanmi pwòch ou, e ou menm tou fi k ap gade videyo sa, pa neglije pataje l avèk mennaj ou, koz mesye yo renmen mastibe anpil. Ok, avan ke mwen rantre nan videyo a, m ap jis pran yon ti poz pandan ke w ap enjoy ou avèk intro videyo a. Pa bliye like, kòmante, pataje, m ap tounen aprè poz la. Ok, mwen kontan tounen aprè poz la e mèsi avèk ou menm ki sot pataje videyo a, ok. San pran tan, ann antre nan manman koze a. Pran ti chèz ba w, vin tande. Anpil gason di bat laponyèt dous anpil e yo renmen l tou. Men kite m di w, èske w pran yon ti tan pou w imajine, pou w panse avèk konsekans ki gen dèyè l yo? Selon yon sous fyab ke mwen genyen e mwen konfime, se vre ke laponyèt dous anpil, men èske w te konnen nan moman ke w vin eksite, ou kapab arive blese tèt bwa w e ou pap janm rann kont de sa. Se lè ke ou fin voye w ap rann kont ke ou blese. Lè pou pipi se yon pwoblèm. Tèt bwa w ap brile w, l ap ba w anpil pwoblèm si ke ou ta arive blese pandan ke w ap mastibe. Mesye, sa gen anpil danje ladan l, fòk nou fè trè atansyon a sa. Èske w te konnen lè ke ou itilize laponyèt la 5 fwa nan yon semèn, sa kapab ba w gwo enfeksyon? Wi, l ap ba w li. Ou wè la a, ou fè tèt ou yon gwo mal. Nan 3 jou, w ap remake tèt bwa w toujou mouye. Li gen odè, l ap bay ti bij krèm. Se chak 15 minit pou w ap pwòpte tèt bwa w. Ou wè la a, ou atake yon enfeksyon. Men kite m di w, depi ke w fè remak sa, avan sa pi mal, jis achte yon anpisilin 500, bwè l pandan 7 jou. Epi, w ap achte yon fèy pwa kongo, bouyi l, bwè l chak maten. San sèl, ou pa sipoze mete sèl. Ou kapab lave tèt bwa w avèk li tou. Ok? Mwen garanti w ke depi w fè l pandan 3 jou, tout bagay ap ok, ou pa bezwen fè tèt cho. Lè ke w bat laponyèt la twò souvan, w ap santi w fèb. Dèfwa w ap menm wè twoub. Ou san fòs. Epi l ap fè w gen yon tèt fè mal san rete k ap enmède w detanzantan. Ou wè la, li gentan fè enpak sou sèvo w. E tou, lè ke w fè l konsa, sa pral rann tou, w ap santi ke w pa gen oken fòs, ou pa ka menm satisfè mennaj ou. Ok? Mesye, mwen pa ka di nou pa bat laponyèt. Ok? Se jis fè pridan. Sa ke m di nou yo, aplike yo, fè trè atansyon pou nou pa pran jan de maladi sa yo e pou l pa fè enpak sou sèvo nou. M konnen ke nou renmen laponyèt anpil, men jis fè pridan, ok? Konnen ki lè pou fè l, konbyen fwa pa jou, konbyen fwa pa semèn ou kapab fè l pou l pa fè enpak sou ou aprè e ki pral fè ke ou pa kapab satisfè mennaj ou. Dakò mesye yo? Mèsi a ou menm ki te pran tan w, ki te pran san w pou te tande m. Mwen di w mèsi pou sa e mèsi avèk ou menm ki te pataje videyo sa, ki te like, ki te kòmante. Ok, bizou avèk tout mesye laponyèt mwen yo. Bon, si ke w ta gen yon kesyon, ou kapab di l nan espas kòmantè a. Mwen renmen.